Polisye yo di yo pap pran manje nan men nou. Yo pap resevwa manje pou prizonye. Nou pa konn pou kisa k gen. Yo di yo fè 3 jou pa pran manje pou prizonye. Wi, yo di yo fè 3 jou. Donk ou gen moun anndan ki gen konbyen tan nan prizon? Mwen menm m gen plizyè moun anndan, m gen 3 moun anndan. Menm vrè mari m anndan li gen 13 an anndan penitansye. 13 an? Wi. Li pa janm jije menm. Donk lè ou vin nan prizon la. Wi, nou pa konnen. Yo nèke leve maten yo di yo pa pran manje nan men nou. Depi yè, se yo ki sipoze di yo pa pran manje. Lè fini yo pa pran manje a, poukisa yo pa pran? Nou pa konnen poukisa. Sof ke yo di yo pa resevwa manje nan men pèsonn pa. Alò, ou di vrè mari w, ou di vrè mari w anndan? Wi, vrè mari m anndan gen 13 an. Li pa Vrè mari w gen 13 an? Tande vwa manman Jele. Wi, fò anndan tou? Teriel, tande vwa manman Jele. M konnen w konn pale. Teriel! M pa gade m te swaf ou papa. Papa Teriel, se paske son kana m gen nan men m ki fè m pat gentan jwenn avè w. Teriel, gade vwa granmoun sa k ap pale a. Pitit mwen rele Jele Janvier. Ede m avè l. Nimewo kana m gen nan men m nan, li se 39 15. Li se 39 15 19 23. Son kana m gen nan men m TT. M di w li ankò wi. 39 15 19 23. M ap tann ou papa cheri. M ap tande w. Yo arete l, yo di l tiye yon moun ki te mouri depi konbyen dat. Ki kote? Kòman gen Kara 2 m rete. Kara 2 m rete, Taba 48. E la m rete. Li rele Jele Janvier. TT w ap tande vwa m wi. M ap tann ou TT. Nimewo telefòn mwen se 39 15 19 23. Epi m rele Feni Jean Pierre. M ap tande w TT, m ap tann ou. Vwala, e jan n ap fè la. Jan ke w ap konstate la, zanmi entènòt, ebyen sa se manje ke fanmi prizonye yo menm yo pote pou yo, ebyen la, n ap konstate zanmi entènòt, e la, vwala. Li poko janm pase devan jij? Si te vòlè, li pa t ap fè 3 jou nan prizon. Poukisa yo te arete l? Pa konnen vòlè, asosyasyon de malfektè. Dosye yo ba li. Ou gen moun anndan tou, madam? Kiyès ki gen anndan? Yon moun ki gen 13 an anndan. Dosye l pa konnen. Alò, jodi an nou wè nou devan la avèk manje nan men nou, kisa bagay la ye? Ebyen, se prizon an, moun yo, e prizonye yo pa vle ouvè pou bay manje. Yo pa vle ouvè pou moun ka ba yo manje. Men sou ki baz, sou ki baz? Yo di y ap fè grèv. Grèv, m pa konnen poukisa grèv la mwen menm. M pa konn poukisa grèv la non mwen. Poukisa yo te arete mari w la? Yo pa gen dlo pou yo lave kòk yo. Bon, e pou asosyasyon malfetè. Men ou estime ke li te nan, sa yo repwoche l la, li te ladan l? Non. Li poko janm pase devan jij menm yon fwa? Non. Ou konnen kijan bagay yo ye bò isit. Chak tan jijman kòmanse epi li kanpe. M pa ka di l pa pase devan jij. Men gen lontan depi n ap monte desann, monte desann nan tribinal li pa janm jwenn solisyon. Adrese w avèk komisè gouvènman an. Enben komisè gouvènman m ap mande w tanpri fè m gras, fè m gras. M konnen dosye m nan nan men w. Dosye m nan nan men w. Fè m gras. Non prizonye m nan se Dashmy Clermont. Li gen timoun? Li te kite timoun? Li poko gen timoun. Li gen 7 an. 7 an. Asosyasyon malfetè. Kanibal! Kiyès? Ariel! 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 On granmoun, li pa gen madanm, li pa gen pitit. Sa w di li ye? Kanibal li ye. Sa k pase? Sa k fè m di sa, li pa fè anyen pou nou non. Li pa fè anyen pou nou non. Li lage nou la, men nou gen prizonye nou la. Èske polisye yo pa t avèti nou sa k t ap pase? Yo pa di nou anyen. Yo pa t alèt nou. Si yo te di nou sa, nou pa egare, nou t ap tande, nou pa t ap vini. Nou pa di nou anyen. Sa Ariel ye? Ariel e kanibal. Gwo kanibal wi. Kanibal, kanibal. Ou vle pale de Ariel premye minis lan? Hein? Ou vle pale de Ariel premye minis lan? Ariel pa bon menm. Li granmoun, li pa konn se granmoun li ye. Ariel, travay sa yo se travay ti jèn. Se pa travay Ariel. Se doktè w ye, se blesi w konn fè, ou konn akouche fanm, ou konn fè sezaryèn, ou ak ou fè mouda moun yo, pou pran pitit an dèyè yo, bay ti jèn yo chans yo. Ariel se gwo vòlè, gwo kanibal. Ariel Henry. Peyi a la. Ariel Henry wi. Ariel Henry. Se li. Se pa mwen, li pati, li pa vini non. Li lage nou tout mouri. L ale, l al nan reyinyon, li pa janm vini ankò. Men si yo ta tou kenbe, li ta bon. Teriel m bezwen, Teriel. Teriel Telus, a 6 è pou 9 è. Ariel, nou pa bezwen Ariel. Ariel se? Kanibal! Gwo kanibal, granmoun ti bòt. Se granmoun ti bòt Ariel ye. ti papa. Granmoun sanwont. Non, men gen moun nou wè ki di Ariel pa bezwen ale la, paske tèlman l ap byen jere peyi a. Ki peyi a? Nan sa nou ye la? Nan sa nou ye la? Men ti manje a nan men nou. Nou pa ka bay li a. Nou pa fè enfòmasyon kote moun yo di 17 fevriye a la. E vre? Se ba w. E vre? Gon ekip patizan Ariel ki di e kabrit yo ta pral manje 7 fevriye sou Channmas la. A ki sa? Tèlman pouvwa a dous. Bon l ale lòt bò li pa janm vini. Ariel lòt bò la nan reyinyon. Yo pa resevwa l nan reyinyon an. Li manje twòp moun. Li twò sanwont kòm granmoun. Ariel sanwont anpil, Ariel sanwont anpil. Li sanwont anpil. Sanwont li ye. Yo pa vote non. Sa k te vote? Kòman l fè sou pouvwa la? Enben, sousou yo. Sousou yo. Se pou nou reponn mwen kesyon an. M ta renmen konnen èske prizonye yo pa fè pati sosyete a mwen menm. Enben, gen moun ki te moun anndan yo filozòf, yo fini lekòl. Se sousou. Peyi a pa gen jistis. Peyi a pa gen jistis. Ki pwoblèm ki poze maten an ki fè nou wè tout manje sa yo devan prizon an ke polisye yo pa resevwa? Paske polisye yo travay yo pa touche. Yo pa touche. Polisye yo pa touche. Ariel pati la lòt bò. Ok, sa vle di ke lefèt ke polisye yo pa touche, sa vin fè ke maten an yo sanse fè grèv. Wi, chak jou yo konn pran manje nan men nou. Chak jou yo pran manje. Yo pa touche, yo pa pran manje. Yo pa di nou pou kilè y ap fè grèv la. Yo pa di nou kilè. Moun yo pa ka fè 3 jou san manje. 3 jou, yo p ap kapab. Paske Men nou menm, men nou menm antanke paran ki gen moun anndan prizon an, èske nou pote kolaborasyon nou avèk travay lapolis ap fè a la, ou dimwens nou twouve se yon abi y ap fè? Li pa abi. Men li pa abi. Men yo t ap mete yo t ap alète nou sa. Yo pa alète nou. Yo pa alète nou. Fò kay yo peye, fò timoun yo al lekòl, fò timoun yo manje. Ariel! Ariel, fè respè. Kon se granmoun ou ye Ariel. Al jwe domino, granmoun ti bòt kanibal. Non, nou pa ka sipòte. Nou pa ka sipòte. Jwenn ak moun ki te mete w sou pouvwa. Moun ki te mete l la. E nou pa t ap janm pa mete l. Nou menm nou la. Nou pa ka viv. M pa t ap janm pa mete Ariel mwen menm paske m pa sòt. Ou wè mwen menm, m se machann lavil. M pa ka met pye m lavil. Lè m pou m pote yon ti manje bay pitit mwen la, se paske mwen menm mwen gen fanmi, mwen gen yon lòt pitit ki ede m pou m bay pitit la. M pa ka fè senkòb nan lari, m gen komès. Ariel, se yon granmoun ou ye. Kòm ou pa gen fanmi, ou pa gen pitit, ou pa gen madanm, ou pa gen ras, Ariel koulangyèt manman w. Alèz! Nan peyi a. Alèz! Ariel wè granmoun Ariel! Ariel wè granmoun sa k ap pale avè w la. Si m jwenn 20 granmoun tankou m, m veye yo, m pran w, m sasinen w. Paske w enpoze m viv. Sa t ap fè, sa t ap fè? M veye l, m t ap asasinen l, paske l enpoze m viv. W atake paran prizonye, ou fèk kare jwenn Ariel. Paske mwen menm, gade, si w gon pitit nan prizon. Chen katye, konnen se chen w ye Ariel. Pitit nan men menm, si w te peye moun yo, lajan se pou bay moun k ap vòlè menm jan ansanm avè w. Ou pa peye moun k ap travay. Jounen jodi a yo pa ta ka kanpe pou yo fè grèv, pou yo pa pran ti moso manje a nan men nou. Lè konsa yo t ap gentan pran ti moso manje a nan men nou. Yo t ap gentan pote l bay pitit nou an. Yo t ap gentan pote l bay fanmi nou. Ariel, nou mande w pou bay peyi a.